Mwen menm, afè bagay Ayiti sa banm tèt fè mal, mesye. Pou sa m ap gade k ap pase Ayiti. Tankou nou menm la. Mwen se sa m ap pale avè w la la patnè. Menm la non patnè. E w ap imajine frè m. E w gen fanmi Ayiti menm. E peyi nou ye. Gade jan moun ap tiye moun Ayiti patnè. Nan nouvèl kote bandi antre nan yon legliz mesye. Kisa yo fè yo kidnape pastè avèk fidèl. Eske mond lan pa fini? E gen yon gwoup. Bon mesye, Yo di wi menn. Bon mesye mwen pou m pi byen di nou e si m pat gen manmi m, papi m Ayiti, pitit mwen, m pa t ap tounen Ayiti ankò paske bagay yo estrawòdinè papa paske jan m tande n ap pale la genlè tout atis, tout bagay nèt, komedyen jan l te ka ye an Ayiti, ou pa tout prèske kite peyi a pou y ale, pou yo kite peyi a pou y al yon lòt kote. M santi m wont tèt mwen mesye. Wè m ap mache nan repiblik lan la nan Dominikèn nan la, m ap wè jan dominiken yo mete tèt yo ansanm pou yo viv alèz. E ou pa janm tande vyolans, kote y ap tiye moun, antre nan geto, fè sesi, fè sela. Nou jwenn sekirite an, li tight isit. Pase tout kote ou rive, sa w jwenn? Ou jwenn chèf. Konprann? Ayiti, ou ka rive nan yon komisarya, konbe grenn polisye ou jwenn? De grenn, twa grenn. Ou ka imajine sa? Ayiti patnè, bandi yo sa k rekonèt ou yo plis ba w sekirite ke polis yo nan moman sa wi nèg. Egzakteman. Sa k rekonèt ou yo. Ou prèske pa jwenn polis nan lari, polis yo pè menn. Yo mouri twò mal menn. Kesyon de politik tou. E m, gade, m kwè gen pi fò bandi ke polis Ayiti. Gen plis bandi ke polis k ap viv nan peyi a. Bandi yo menm k ap fè aktyalite nan moman e yo k chèf. Se yo k ap jere peyi a. Frè m, moun nan li vin isit, li di ke. Son pwoblèm gen la menm. Pwoblèm gen la menm. Son fanm gen la menm. M pa konn li, fanm nan konn li menm. E vokal m ap voye pou fi a menm, fi a ekri l ap ekri menm. M gen gwo pwoblèm menm, paran m yo fè sa menm. M gen menm pwoblèm ansanm avè m la wi menn. Pwoblèm paran wi menn. M pa ba w manti, wè si m te jwenn yon nèg la, m t ap bay nèg, m t ap peye nèg la pou nèg la ekri m mwen. Waw. Men sa n ap fè la menm? Anben fanm nan voye lajan mwen, kounya yon patnè sot de lajan mwen menm, wè menm. Ou ka panse se manti m ap ba ou menm. Wè menm, ou ka panse se manti m ap ba ou pandan se tan. Wè menm, wè menm. Fanm nan voye lajan mwen menm. Kounya la li di m konsa, kounya pou m ekri l menm m pa konn sa pou m fè menm. Waw menn, ou gen menm pwoblèm ansanm avè m la wi menn. Pwoblèm paran wi papa. Men kisa n ap fè menm, kisa n ap fè? Waw. Di m kisa n ap fè menm. N ap mache defwa pou nou si ta jwenn yon moun ki ka ede nou ekri l, paske pwoblèm paran ki mete nou la. Enben, e sa n ap fè? N ap peye nèg la pou moun nan, kèlkeswa moun nan pou ekri pou nou menm. Depi moun nan konn ekri menm. Wi, depi moun nan konn ekri, menm si nou peye l pou mokèl la, nou pral ansanm avè l. Se pa kounya menm, fanm nan di l ap ekri menm, ou wè pwoblèm nan? Kisa n ap fè? Di m kisa n ap fè menm. Anben, n ap mache pi devan pou nou. Ou pral pi devan pou nou fè? Si nou ta jwenn yon moun ki ka ede nou ekri, paske pwoblèm paran k mete nou la. Pa gen pwoblèm baz. Pwoblèm nan sa wi menm. Mwen menm, m pa, bon, m ka di m pa bay vi a regle anyen pou mwen, mesye. Konprann? Sa vle di, jan l vini an, se konsa pou nou pran l. Paske nou pa pral bay tèt nou pwoblèm, nou pral kondane tèt nou, nou pa pral kondane tèt nou pou yon seri de choz. Konprann sa m di w la? Mesye, telefòn mwen fon ti sonnen la, mwen fè. Pa sa lafanm. Monchè, ou konnen papa. Mesye, m p ap ba n manti, konn ki pwoblèm m gen la, mesye? Se m gen yon ti fanm la, lòt bò menm. Ti fanm nan konn ekri, m pa konn ekri menm. Sèl vokal sèlman, mesye. Èske kòman n ka ede m nan sa, mesye? Kòman n ka ede m? Bon, pwoblèm nan, majorite gason, tankou fi tou, genyen k pa konn ekri, e genyen tou se voice yo ka voye, nou oblije pran l antanke sa. Men pwoblèm nan kote l sòti se nan paran yo. Sa vle di nou pa t al lekòl menm? Non, paran nou pa mete nou lekòl. Men kesyon, kòman ou ka ede nou baz? Ebyen sa n ap fè nan ka sa la? M ap peye nou wi mesye. Non, pa gen pwoblèm, m ka rann ou sèvis. Ou pa bezwen peye m pou sa, pase m ka gen fanmi m ki nan bagay sa tou. Ou konprann sa m di w la? Ki nimewo nou ap la tou? Pase yon timoun la ap la misye. Manzè post mwen la, manzè deja vwè manzè ap ekri m la bagay la, li di m konsa, li gentan voye kòb pou mwen la bagay sa, li di m konsa, li kòmsi m pa ka pale ansanm avè l, se ekri sèlman m ka ekri l, m gen menm pwoblèm ak Sa vle di nou gen menm pwoblèm? Wi, nou gen menm pwoblèm, pwoblèm paran wi papa fè m sa, m pa konn menm si m peye w bagay sa, si w ka fè sa pou mwen. Pa gen pwoblèm, m ap Men, tankou la, ban m tande, ban m tande voice la ke li ba ou a. Ban mwen ti vòt la, ti vòt la. ap ekri ansanm avè m. Men m te gen WhatsApp. La m wè l, m wè l. Kòb lan pou ou jodi an, men li nan yon reyinyon la, li pa ka tande voice. Konprann? Li pa ka tande voice, sa vle di e ekri pou m ekri. Konprann sa m di w lan? Anben ekri l mwen, paske pwoblèm pa ap mete m la, nan wout la la depi lontan la, n ap mache. Ok. Pa pran twòp. Ti mesye! Wey! Ti mesye! Wey, ti blòdè! Oh, pale nou non ti mesye, sa k gen? Bèl fanm wi papa. Gade, m ap di konsa voye kòb la sou non nou. M ap di konsa voye, misye, ou mèt voye kòb la sou non kouzen m nan pou mwen, paske m p ap gen tan al pran l jodi an, li pral pran l pou mwen. Men sa n ap fè menm. Ou konnen nèg yo pa konn ekri. Lè n ap ekri fanm yo, y ap konnen lè yo k ap ekri yo. Egzakteman. Ann ale menn, ann ale, n ap pran kòb. Nou prale, n ap voye la, n ap pran kòb. Nou prale, n ap pran kòb la sou non nou patnè. Mwen fò di yon nèg k ap konseye nou ye, sa nou gen mesye di nou. Baz m gon gwo pwoblèm avèk sa. Gwo pwoblèm? Nou gen yon ti fanm Nouyòk. Ok, ok, m konprann. Kounya la menm, fanm nan konn ekri, bagay yo pa ta vanse menm. Esplike m ti mesye, esplike m. Nou gen yon ti fanm lòt bò menm. Ti fanm nan konn ekri, men m pa konn anyen menm baz. Ou pa konn ekri? Sèl sa m ka voye vokal sèlman menm. Kounya la, anyen menm baz. De jèn timoun tankou nou mesye, de jèn ti blòdè. Kounya se de patnè nou. Pwoblèm paran, papa. Pwoblèm paran. Wi, se de patnè nou, nou bay ekri pou nou. Kounya la menm, n ap oblije peye nèg yo. Woy! Nou ba nèg yo. Nèg yo ale. Bon mesye nou ba moun ekri pou nou, m pa konprann bagay sa monchè. Mesi!